Hey guys, sa k ap fèt, sa k pase, it's your girl Be Natural nan yon lòt videyo. Jodi a m pral fè yon Q&A pou nou, sa k vle di kesyon repons. Se premye fwa m ap fè videyo konsa, m toujou gen anvi fè youn, m toujou te gen foli fè youn. So jodi a m deside pou m fè youn. So videyo sa se jis yon kesyon repons k ap ede nou konnen m plis, aprann konnen ti kras bagay de mwen. And just fè l paske m toujou gen anvi fè l e jodi a m di, oh, why not? Donk, yeah, m jwenn kesyon sa yo sou Google, e pa nou menm ki poze m kesyon sa yo, although m t ap prefere si nou te poze m yo, si e kesyon ki te vin de nou menm ki nou ta renmen konnen de mwen. Men, ou pa jwenn manman w tete grann, ok? So, m ap pran YouTube, m ap pran itilize sa m jwenn sou Google yo pito. M jwenn kèk kesyon ki vrèman enteresan, m chwazi kèk ladan, gen yon pakèt kesyon. M chwazi kèk, epi yeah, ann nou kòmanse. Donk, se premye fwa ou vin sou chanèl mwen an, byenveni. E pa bliye abòne chanèl la, renmen videyo a, kòmante, epi pataje avèk zanmi w. Epi, yeah, ann nou kòmanse. Donk, ann nou kòmanse avèk premye kesyon an. Yo an anglè, donk pandan m ap li, m ap tou tradui an kreyòl. Li di, èske w se yon moun ki renmen chyen oswa yon moun ki renmen chat? Chyen. M pa renmen chat menm, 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 ok. Lè m te timoun, lè m te Ayiti, nou te gen yon chat lakay la. Pa gen pyès moun ki renmen chat, donk m pa konn poukisa nou te gen yon chat lakay la pou kèk jou. E pa menm pou lontan menm. M jis pa t janm, m pa t vle wè l. M pè chat, first of all. M pè chat, epi l te lakay la. M pa mechan non, but lè chat sa, li vin ansent, li pati, li disparèt, nou pa janm wè l. M pa ka di nou manti ki kè m te kontan. M jis, ah, chat sa te ban m travay. Chat la ap twalèt anndan, li pa tande, ah, m pa vle, m pa renmen chat, m pa renmen chat. But m gon zanmi m ki gon chat, ke, e chat la vrèman cute, m vrèman renmen chat li a. Sèl chat m renmen, ok. Konsa m pa renmen chat. M pi renmen chyen. Chyen, like, yo cute, yo vrèman, non, m bezwen yon chyen lè m gen kay pa m. Èske m renmen ekip spò? M te konn gade soccer, m te konn gade foutbòl lè m te Ayiti. Men lè m vin isi, m pa vrèman gade foutbòl, m te fanatik Brezil. M te fanatik Brezil menm jan ak tout moun, ok? M te timoun, tout moun nan kay la fanatik Brezil, donk m te fanatik Brezil. But pa vrèman, non. M gade basketball, m gade basket kounya, Toronto nan final la, so obviously, fò m sipòte vil mwen, donk, yeah, m gade basketball. Èske m konn fè manje? Yeah! M te leve avèk grann mwen, so obviously, m konn fè manje. M ta di, yeah, m konn fè manje. M plis konn fè manje ayisyen ke plis bagay, but m konn fè manje. Moun di m konn fè manje, donk. Èske w nan yon relasyon? Yeah. Yes, I am. Èske w se yon moun ki plis renmen konfli oswa ou pa renmen zen, ou pa renmen konfli? M pa renmen zen. M evite tout bagay ki ka mete m nan zen avèk lòt moun. Men, m se yon moun ki renmen, konnen moun ki pa, si moun nan gen rezon, l ap diskite avè w jiskaske w admèt ke moun nan, yeah. M se yon moun ki vrèman, like, e pa yon bagay m renmen nan lakay mwen, se yon bagay m ap travay ladan l, but, like, si w fè m yon bagay, epi m fache, epi m konnen m gen rezon, epi m pa renmen sa w fè m nan, m ap fè w konnen sa. Yeah. But m pa moun ki renmen zen, m pa renmen lè atansyon sou mwen, tout bagay sa yo. But I want you to. Èske m jwenn yo, non m jwenn li de yon lòt moun? Èske I was named after anyone? Èske yo ban m non de, kijan pou m tradui sa? Èske non m soti de pyès moun? So, yeah. Yo ban m non, non m soti de non manman m avèk non papa m. Ou konn kijan Ayisyen, lè yo fè premye pitit yo, yo pran non manman avèk non papa pote mete ansanm, epi yo jwenn non pitit la? Yeah, sa e non m. Literally, like, non m se tout non papa m avèk de lèt nan non manman m. So, si w konn vrè non m, ou ka devine ki non papa m ye, avèk, maybe, ou p ap ka devine ki non manman m ye, but ou ka devine ki non papa m. Epi konn kisa m vin aprann? Lòt jou, m pa konn si nou gade YouTuber Fine Family, Fine Family Squad, Fine Family Squad, so m gade yo videyo yo, I love the family. So yeah, m pa konn si yo gade m, but yeah, I love you guys. Anyways, m swiv yo sou Instagram avèk Snapchat. Epi lotrejou li t ap fè yon kesyon repons, epi gon moun ki mande ki non manman l, epi non manman l gen menm non avèk non manman m. E m pa janm, janm, janm wè yon moun ki gen menm non a non manman m, m p ap di sa paske manman m se yon moun ki vrèman like prive, li pa vle. Epi l gade videyo m yo, so m pa ka di non l. But li gen menm non avèk non manman m, li gen menm non, non manman l avèk non manman m se menm. I was like, oh my God, m ekri m di, oh, premye fwa m rankontre yon moun ki gen menm non avèk non manman m. Epi yeah, li di li jwenn moun ki gen menm non a non manman l, but yo pa ekri menm jan, but non, m kwè yo te ekri menm jan, oswa m kwè se yon H sèlman ki te diferans la, but menm pwononsyasyon, menm bagay la. M te sezi paske premye fwa m jwenn, m te rankontre yon moun ki gen menm non manman m. So yeah. Èske gran paran m yo still marye? Nope, malerezman m pa gen pyès gran paran, tou le 4 gran paran m yo mouri. M kwè ane pase, 2 mouri, tou le 2 grann mwen yo mouri ane pase, epi ane ki te avan, 2018, non 2017, granpapa m mouri. M pa chonje si se menm ane actually, m kwè 2018, m kwè tou le 3 mouri. M pa chonje si se 2018 ou 2017. But yeah, m pa gen pyès gran paran, men yo pyès pa t marye tou. Èske m konn danse? Yes, I believe, m kwè m konn danse, moun di m konn danse. But m plis konn danse, m danse mizik afriken. Yeah. M kwè lè m ap fè yon videyo. But m te konn danse anpil lè m te nan kolèj avèk lè m te nan high school, m te toujou nan, lè gen aktivite lekòl la, m toujou ap danse. But depi m fin kòmanse travay, m kite bagay lekòl sa, m pa danse prèske ankò, m te konn danse nan fèt, nan maryaj. But m plis danse dans afriken. Apre sa, m konn danse konpa. M pa, you know, m pa ka di ok, m p ap di jan m wè, paske jan m wè moun ap danse konpa kounya, I can't, ok? M yon ti jan plis timid, m pa ka bay tout. But, m kwè m konn danse konpa. Si m ap danse yon moun ki, like, tankou pi granmoun, y ap di m konn danse konpa. But si y ap danse yon moun ki jèn, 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 jan jèn yo ap danse ploge, I can't. But apre sa m konn danse. Paske m yon ti jan timid epi gen, m just, it's just jan m ye as a person. Konbyen peyi m vizite? Konbyen peyi m vizite, ok. M vizite Ozetazini, m vizite Sen Maten, m vizite Colombia, Kolonbi, m vizite Prague an Ewop, m vizite Bucharest an Roumani. M vizite Itali. M pa ka chonje. M kwè 6. But lòt mwa m gen 2, m gen, well, m ap retounen, m pral an Kolonbi lòt mwa, apre sa m pral Kiba. Donk sa fè 9 lòt mwa. Non, pa lòt mwa, nan mwa jiyè a, nan 2 semèn. Ben, e paske travay mwen, ok? E pa paske m ka vizite peyi sa yo. E jis m prale pou travay. Donk, 6. Lòt mwa l ap 7 or 8. Non, yeah, lòt mwa m gen Scotland. M pral Scotland, Cuba, avèk Kolonbi. So, lòt mwa l ap 8 ou 9, but so, jiska mentnan, 6. Evèk, well, m soti Ayiti, so m pa ka di Ayiti, right? La m soti lakay anm. Ki bagay m plis renmen nan tèt mwen? Jantiyès mwen. M kwè m se yon moun ki vrèman janti. M renmen moun, like, m actually renmen moun. My boyfriend se, li di ke m vrèman lovable. Like, yeah, m renmen moun epi m vrèman jenere. But yeah, n ap di jantiyès mwen. M vrèman janti avèk moun. Ki bon bagay nan jan ou viv lavi w ke w renmen kounya? Bon bagay m viv de jan m viv lavi m ke mwen renmen, m ap di se moralite m. M se yon moun ki vrèman relijye, m leve nan yon fanmi ki relijye, epi nou viv vi nou avèk prensip epi respè. Donk prensip pou Bib la e tout sa, donk m viv vi m avèk moralite epi prensip ki nan Bib la, epi m respekte lòt moun, m respekte chwa moun, e m respekte jan moun, ugh, my phone is dying. M respekte chwa lòt moun, but m viv avèk moralite, m viv avèk respè pou tèt mwen, e yeah. M ta di se bagay m plis renmen nan jan m viv vi la konsa, jan m viv vi m jiska mentnan, e se yon bagay m jis, se yon bagay m ap kontinye viv lavi m konsa, e si m fè pitit m leve yo konsa, avèk respè epi avèk moralite. On bagay ou konn fè anpil. On bagay ou bon ladan l. M pa konnen. What am I good at? Gifted. M pa kwè m gifted, m pa kwè m gen. M ap di m danse. M aprann dans fasil. Like, tankou m konn yon ti kal salsa, m ka fè si m al yon fèt salsa, m ka degaje m, si m al yon bachata, m ka degaje m, whatever fèt espanyòl yo, m ka degaje m. Si m ale yon fèt ayisyen tou, cheri, m ap depoze konpa. Si m ale nan yon fèt afriken, lè m al nan fèt afriken, m depoze, w a konn se la m soti. Ki yon bagay ou ta renmen, si w te ka chwa, ou t ap renmen konnen, ou t ap renmen konn fè? Chante. Si m te ka gen chwa, si m te ka mande Bondye pou l ban m yon talan, li t ap chante. But yeah. That's all? I thought I had more questions. Ok. Donk, m gen ki pi bon konpliman ke moun ban mwen ki fè m kontan? When people, lè moun di m gen yon bèl sourire, I like that. Ki bagay m plis renmen nan travay mwen? Paske m gen vwayaje, paske abilite pou m vwayaje yon pakèt kote ke m pa t janm imajine m t ap janm vwayaje. So yeah, I love that. E li bagay ki m plis renmen nan travay mwen, m kwè se youn nan rezon ki fè m toujou nan travay mwen an. E ki fè travay mwen, tout bagay m pase, tout sa m andire chak jou, se sa k fè it's worth it. Sa vo lapenn, ou konnen. Ki kote ki pi lwen ou ale? Roumani. Èske m panse lajan se sous kè kontan? Kisa k fè m kontan? Non, m pa panse lajan se sous k ap ba w kè kontan. M pa panse lajan bay mwen kè mwen kontan. Obviously, m konprann, m konnen ke tout moun bezwen lajan. Epi, lè w pòv, ou malere, ou gen sousi nan lavi a, toujou w ap mande tèt ou, sa w al manje, sa ap ba w strès, ki pa ba w kè kontan. Men m pa janm, nan tèt mwen, m pa janm, sa pa janm plan m nan lavi pou m rich. Obviously, m konnen m bezwen. Ok, men kijan m wè l. M pa vle antre twòp nan like spirituality and stuff, paske m konnen se yon sijè ki sansib. But, opinyon pa m se ke pa gen pwoblèm si w rich, men ou toujou ap fè efò pou pa gen lanmou twòp pou lajan, paske ou pa ka sèvi de mèt alafwa. Lajan, se swa w ap chwazi ou renmen youn plis ke yon lòt. Donk, ou pa ka yon moun ki vrèman like, ou pa ka yon moun ki materyalis, epi se yon moun ki espirityèl, paske yo de bagay ki pa ale ansanm, w ap toujou ap sakrifye youn plis ke yon lòt. Donk, yeah, but m pa vle ale twò, antre twò plis nan sijè a jis paske m pa vle, jis m konnen se yon sijè ki sansib e m konnen tout moun gen opinyon pa yo. But, sa e sa Bib la di, e sa se opinyon pa m tou, ke m pa di moun pa ka rich, ok? Se pa sa m di, m pa di moun pa ka rich. M jis di lanmou lajan oswa materyalis. Sa yo se de bagay m toujou m ap bat pou m evite. Men m pa janm di m pa pral travay pou m pa gen kòb pou m peye sa m bezwen pou m viv, ou konprann? Sa ki nesesè pou mwen, pou m viv. Èske m ta renmen marye yon jou? Yes. Èske m ta renmen gen timoun? M pa konnen. Petèt, petèt pa. But yeah, m ta renmen marye yon jou. Hopefully soon. Èske mwen gen siblings? Èske mwen gen sè ak frè? Yeah, mwen gen 3 sè. Mwen gen 3 frè e mwen gen yon sè. Donk, nou se 5 nan nou. Menm papa, menm manman. Mwen gen 3 sè, 3. 3 frè, yon sè. 3 frè, yon sè. Ki dènye fwa m te kriye? M pa chonje. Sa pa fè lontan non, pwabableman mwa pase, sa gen yon mwa ou 2 mwa. Ki bagay mwen renmen fè, hobbies, mwen renmen li anpil. Yeah, mwen renmen li, vwayaje, se tou. Ki plan pou fiti? Donk, pou, ann di ki plan pou 5 an k ap vini. Telefòn, laptop mwen dichaj, li gen 2 pousan, donk sa e dènye kesyon. Plan m genyen pou 5 an. Donk, kounye a m ap travay, m ap travay, donk m ap travay, non, m bezwen ouvri pwòp biznis pa m. M gentan kòmanse, li piti kounye a, donk sa fè m pako di nou de li, but m bezwen expand li. Lè m expand li, epi m fin travay nan sa m ap travay la, m ap vin sou YouTube e m di nou sa l ye. M ta renmen nan, m ap nan 5 an marye. No, not, m p ap fè, m p ap gentan gen timoun nan 5 an, for sure. Marye, ouvri biznis mwen, stab finansyèman, vin yon pi bon moun, travay, save, vwayaje, and yeah, I think that's all. Se tou. M jis bezwen, m jis ap travay sou tèt mwen. M ap travay pou m vin yon pi bon moun tout chak jou. M ap travay pou m aprann plis. M bezwen pran, m toujou, m se yon moun, yon bagay m remake, m pa yon moun ki ka tankou m jan m te nan lekòl enfimyè, m pa tankou, m vin remake se pa t ap janm pou mwen, paske m se plis yon moun ki renmen, like, yon pakèt ti kal bagay, tankou travay mwen an, li se yon travay ki vrèman fleksib, ki ban m posiblite pou m ka al lekòl pandan m ap travay, pou m vwayaje, pou m travay jis kèk jou pa mwa, like 10 jou, 15 jou, pou m ka aprann lòt bagay. Donk, m renmen fè bagay pou tèt mwen, m renmen, like, pa egzanp, m bezwen, m fè taks mwen pou kont mwen, donk m bezwen aprann fè taks pou m fè pou lòt moun. M bezwen al lekòl pou estetik, pou m fè, like, microblading, pou m fè ranje fè sousi moun, lashes extension, epi m ta renmen yon jou pou m ta gen yon studio ki fè bagay sa yo, epi m gen m jis ankouraje lòt moun, sitou, like, fi nwa, imigran, pou yo vin travay, yeah, fè, like, plis bagay estetik, e nan zòn sa yo mwen plis ap, k ap rale m, donk se sa m ap panse pou vakans la. Donk, yeah, sa yo se plan m pou m fè, m ap kòmanse piti pa piti, ti pa ti pa, jiskaske m rive kote m vle ale a. But yeah, m jis bezwen yon pi bon moun. Ta renmen pou YouTube mwen grandi, aprann plis, mennen pli bon bagay pou nou, guys. Yeah. So yeah, donk se tou. M vrèman, actually, m vrèman enjoy. M vrèman, te vrèman renmen videyo sa yo. Si m te gen, si laptop mwen te gen plis chaj, m t ap fè plis. Men, li pa gen, donk li mouri, donk m pa ka, m pa jwenn plis kesyon, men sa ya se kesyon, m konn pale pou yon lòt, pou yon bon kout tan. But, si nou ta renmen m fè yon lòt, fè m konnen. Epi, si nou gen kesyon, si nou ta renmen gen kesyon, m t ap remèsye nou k mande m kesyon, nou ka mande m yo sou Instagram, oswa, like, Facebook, m ap fè yon post sou sa. But si nou renmen videyo sa, e nou ta renmen m fè yon lòt pou m update, yon lòt ki yon ti jan avèk kesyon nou ta renmen m konnen yo. I would love that. But yeah. Donk yeah, mèsi anpil si nou gade videyo a, pa bliye abòne chanèl la, renmen videyo a, kòmante, pataje avèk zanmi nou. E yeah, si e premye fwa ou vin sou chanèl mwen ankò, jan m te di nan kòmansman, bienvenue chérie. Bienvenue nan fanmi an, ok? Ok. Ok, I'm done.